Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans ak Bondye ki restore nou an. Mizèrikòd Bondye pli gran pase blesi nou yo, wi. Yo pli gran pase pase n yo. Jodi a se vandredi, jou restorasyon finansyè ak pwofesyonèl nou. Jodi a nou pral, ebyen, reflete sou lavi Bowaz, yon nonm ki te fè jantiyès li vin yon pati nan plan restorasyon Bondye pou yon fanmi tout an antye. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, lage tout enkyetid finansyè ou yo nan men Bondye, epi ann chèche sajès li ansanm ansanm. Vèsè prensipal nou pou jodi a se nan Rit chapit 2, vèsè 8 a 12. Li di, brèf, se pou Seyè a rekonpanse w pou sa w fè. Epi se pou Bondye Izrayèl la, anba zèl li ou vin chèche refij li, ba ou yon rekonpans konplè. Lè moun panse ak restorasyon finansyè, yo souvan panse ak resevwa, resevwa, resevwa opòtinite, pwovizyon, resevwa benediksyon, resevwa viktwa. Men wayòm Bondye a souvan travay yon lòt fason. Pafwa, restorasyon finansyè kòmanse pa bay, pa jenewozite, pa konpasyon, pa chwazi montre mizèrikòd lè pèsonn p ap gade. Bowaz te yon pwopriyetè tè ki te gen anpil siksè. Li te gen enfliyans, resous, opòtinite. Men sa ki te fè l espesyal, se pa sa li te genyen non. Se fason l te trete moun. Lè Bowaz te wè Rit, li te reponn avèk konpasyon. Li te pwoteje l, l ankouraje Rit, li pran swen Rit. Epi l te vin yon pati nan istwa restorasyon Bondye a. Mizèrikòd li te chanje lavni yon lòt moun. Sa se sajès mizèrikòd la. Anpil moun mande Bondye pou beni yo finansyèman, men Bondye poze yo yon kesyon tou: kisa w ap fè ak sa mwen deja mete nan men w? Mizèrikòd transfòme resous yo an ministè. Jantiyès vin tounen pwovizyon, konpasyon vin tounen opòtinite, jenewozite vin tounen restorasyon. Bowaz anseye nou ke pwosperite pa sèlman mezire pa sa nou genyen, men l mezire tou pa fason nou sèvi ak sa Bondye konfye nou. Pafwa, viktwa yon lòt moun konekte ak volonte nou genyen pou montre mizèrikòd. Kesyon pou refleksyon jodi a: kijan Bondye kapab envite w sèvi ak resous, enfliyans oswa opòtinite ou genyen yo pou beni yon lòt moun? Ann nou priye. Jewova Jire nan, Seyè nou an, comme tu es tout, tu as tout, tu peux tout et tu sais tout. Seyè ki ban nou sa n bezwen yo. Nou onore w, nou renmen w, nou salye w, Seyè, majeste w. Nou di, oh, mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Ou se vrè Bondye, ou fidèl. E nou konnen sa. Amèn. Ou rete menm Bondye yè lan, jodi a e etènèlman. Oh, nou glorifye ou. Se pou tout sa k ka respire onore w. Nou onore w jodi a kòm Bondye ki fidèl. Ou satisfè bezwen pitit ou yo. Wi, ou pran swen n, wi, Seyè. Pawòl ou deklare nan Sòm 68, vèsè 10: Nan bonte w, Bondye, ou te bay sa ki nesesè pou moun ki nan bezwen yo. Nou fè louwanj ou paske ou jenere, ou fidèl, ou gen anpil konpasyon, epi ou kontinye pran swen pèp ou nan chak sezon lavi. Mèsi. Ou se yon bon pourvwayè. Mèsi pou pòt ouvri yo. Mèsi pou pòt fèmen yo tou, wi. Paske y ap sèvi pou byen nou. Mèsi. pou mizèrikòd ou. Ou toujou bay espwa kote gen mank despwa. Ou toujou fè abondans sòti nan sa k sanble ki ensifizan. Nou renmen w, paske w se sous tout pwovizyon nan tout domèn. Seyè, aprann nou non vin bon administratè pou tout benediksyon w mete nan men nou. Ede nou fè pwovizyon w konfyans. Ede nou reflete jenewozite w. Ede nou sèvi lòt moun avèk kè kontan. Aprann nou itilize resous nou yo avèk sajès. Jewova Jirè nan, vide pwovizyon sajès ak mizèrikòd sou chak moun k ap koute jodi a. Beni yo, Seyè, nan fason ke yo pa t janm espere pou yo beni, Papa. Nou priye, Seyè, ke w va ba yo plis de sajès pou jere sa w konfye yo. Ba yo yon kè ki jenere. E ba yo lespri e ki toujou prè pou sèvi. Ba yo bon disèneman pou yo rekonèt opòtinite ke w mete devan yo, Papa. Ede yo sèvi a resous yo pou glwa w. Seyè. Ede n sèvi tou avèk enfliyans yo pou ankouraje lòt moun, Seyè. Ede n pou n pa janm bliye mizèrikòd ou, pou n pa janm bliye sa w fè pou nou, Seyè. E menm jan w te beni Boaz, Seyè, kòman l te chanje lavi Rit a Nawomi, Seyè, ebyen nou mande w pou beni tout moun k ap tande yo tou, Seyè, kote pou yo toujou rete yon benediksyon pou lòt yo, e konsa w va toujou anrichi tèritwa yo, va elaji tèritwa yo de jenerasyon an jenerasyon. Papa, e nou mande w padon pou peche nou yo. Anpil fwa, ou ban nou lòd, e ou enstwi nou, Seyè, ebyen, pou n ta fè, ebyen, dè aksyon jenere e pou lòt, Seyè, anpil fwa nou vire tèt nou, nou endiferan, Seyè. Padone n pou fwa n te kite pè finans, e fè nou bliye fidelite w. Padone nou pou fwa nou te kenbe benediksyon pou tèt nou olye pou n te sèvi, ede lòt yo. E padone nou pou egoyis nou yo, konparezon nou, swa enkyetid nou yo, Seyè, kote n fèmen je devan lòt bezwen lòt yo. Padone nou pou fwa, Seyè, ebyen nou te bliye ke tout sa n genyen soti nan men w. Amèn, amèn. E jodi a n lage pè e mantalite mank, egoyis, e enkyetid pou demen, e fristrasyon, dout, desepsyon, avaris, nou lage yo nan men w, Seyè. Ranpli nou avèk sajès ou, ranpli nou avèk yon kè ki bay avèk lajwa, ranpli nou avèk yon lespri ki renmen sèvi. E Bondye viktwa n nan, jodi a, nou mete tout konfyans nou nan ou, paske w se yon Bondye de mizèrikòd, e w toujou ap travay pou pèp ou. Pawòl ou deklare nan Pwovèb 11, 25, moun ki jenere a ap pwospere, moun ki bay lòt moun dlo pou bwè ap jwenn dlo pou bwè tou. Amèn, wi. Moun ki awoze ap awoze tou. W ap awoze yo, Seyè. Jodi a, nou kwè pwovizyon yo ap ogmante pou chak moun k ap tande n. Opòtinite yo ap ouvri pou yo menm, a fanmi yo, a kominote yo, jenewozite yo ap grandi, e mizèrikòd ou ap koule de jou an jou, Seyè. Papa, e nou rejwi paske ou toujou pran swen nou. Nou rejwi paske w ap toujou ouvri pòt. Nou rejwi paske w ap fann lanmè pou fè wout pou pitit ou yo. O, se konsa nou priye w. Non paske nou gen merit, nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amèn, amèn. Leson pou jodi a, ebyen, mizèrikòd transfòme pwovizyon an ministè. Gen anpil ministè, se konsa yo kòmanse. E sonje Boaz, li te beni, men li pa t kenbe benediksyon pou tèt li. Li te itilize sa Bondye te mete nan men l pou ede youn lòt. Sa te montre jantiyès, sa montre konpasyon, epi avèk mizèrikòd. Pa janm souzestime pouvwa yon jès de jantiyès. Pa janm souzestime pouvwa yon mo dankourajman. Pa janm souzestime pouvwa yon men ki ede. Pa janm souzestime pouvwa yon kè ki jenere, paske pafwa viktwa yon lòt moun konekte ak mizèrikòd Bondye k ap koule atravè w. Anvan nou kite jodi a, si w pa sèten nan kè w, ke w gen yon relasyon ofisyèl, yon relasyon pèsonèl antre ou menm e Bondye. Jodi a, se opòtinite w, wi zanmi m. Bondye renmen w. Jezi te mouri pou peche w. Li leve sòti vivan. Epi l ofri padon, lavi nouvèl ak lavi etènèl avè l. Women 10 vèsè 9 konfime sa, wi. Li di si nou konfese a bouch nou ke Seyè te mouri pou peche nou, e nou kwè ke l te leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn Jezikri jodi a non zanmi m. Fè l ofisyèl non. Mete konfyans ou nan li jodi a. Resevwa kado delivrans lan pa lafwa. Si w vle mete lafwa w nan Jezikri jodi a, ou vle ofisyèl, relasyon ofisyèl a Seyè a, ebyen priye priyè senp sa. Sèlman di, Seyè Jezi, mwen vini devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m yo epi w te leve sòti vivan nan tonbo a. Tanpri padone m, sove m epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi paske w sove m, nan non Jezi Kris mwen priye w, amèn. Si w te priye lapriyè sa avèk tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi avè w epi n ap rejwi avè w tou. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse. E zanmi m yo, sonje ankouraje lòt abòne a chanèl de benediksyon, d'ankourajman, de priyè lan. Epi ankouraje yon lòt moun tande ebyen devosyon jodi a. Petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye toujou sèvi ak moun pou pote benediksyon bay lòt moun. Petèt yon moun bezwen yon mo dankourajman. Petèt yon moun bezwen yon men ki ede. Amèn. Donk, pataje devosyon sa, pataje mesaj sa, epi kite Bondye sèvi avè l pou pote espwa, pwovizyon ak restorasyon nan lavi youn lòt. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, nou sèvi Bondye ki restore a. N ap avanse de gras, rive nan pli gran glwa Bondye. Amèn. Rete beni, rete nan jenewozite Bondye, rete restore nan prezans Seyè a. Fais de l'Éternel tes délices. Pran plezi w nan Letènèl and delight in the light.